Nou tèlman fokis nan viv pou moun, otomatikman nou bliye viv pou tèt nou. Kite m di w sensèman, tout sa w panse ki reyalite yo, alafen se yon ilizyon ke yo ye. M pral di w byen, ou panse ke w gen 10 vi, men malerezman w gen yon sèl. M ka konprann ou fè sakrifis pou fanmiy ou, pou moun ki pwòch ou, pou loved ones, men pèmèt mwen di w, alafen pa gen yonn nan bagay sa yo k ap rete. Nou youn bezwen lòt, pa konprann mwen mal. Men sonje viv vi pa nou an. Paske ou kwè apre w fin ale apre 100 tan ankò, pèsòn p ap sonje w. Menm si w te konn ap fè gran sakrifis pou yo aktyèlman la, peu importe, la famille, zanmi, pwòch, se byen malere, yo p ap janm sonje w. Se sa k fè, ou wè nan ti espas ke w genyen ki se prezan an, ki se ke w ap viv la aktyèlman la, sonje viv li. Ou wè le meilleur ke ka fè, pa sakrifye moun ke w ye a pou rann lòt ki alantou yo alèz. Men sèl meyè fason ke w ka fè sa, asire w ke ou menm w alèz epi w rann yo alèz tou. Men nou toujou fè l nan fason envès. Nou rann yo alèz nan sakrifis nou, fè tout bagay nou, epi nou menm nou bliye viv vi pa nou, nou bliye mete nou alèz. Pa gen moun ki ka eksplike w kisa k pral pase aprè lanmò. Pèsonèlman sa m konnen, tout sa ki ale deja yo, aktyèlman la a, yo pa gen tras yo sou tè sa a ankò e lavi kontinye. Kisa k fè w panse ke sa pral diferan pou ou? M gen yon mo kle m ap bezwen n kite nan kòmantè a pou mwen, ki se reveye. Se yon fason pou m ka konfime ke n konprann.